On a besoin de connaître toutes ces choses. Tu peux nous expliquer un peu? Le final va faire dans un grand espace, pas vrai? Oui, dans un grand espace. Et si les Haïtiens veulent venir, ils doivent acheter des billets. Demande à Ariana, il y a des Haïtiens au Togo ici qui sont arrivés lui rendre visite. C'est vrai? Oh, on a les Haïtiens tout partout, mon Dieu. Ariana. Les Haïtiens sont tout partout dans le monde. Ariana, ou tande mwen? Oui. Voilà. Essaie de lui demander, essaie de lui demander. Il y a des Haïtiens qui sont venus te rendre visite, non? Wi, mèsi, mèsi. Yo di konsa, mèsi. Gen anpil Ayisyen konn vin wè w, Ariana. Ayisyen rete tout kote, wi, waw. La nasyon. Wi, gen Ayisyen te vin wè m Togo yè. Yè, Ayisyen te vin wè m, yo pale kreyòl avè m, nòmalman, wi, te gen Ayisyen te vin wè m. Oh my God. Yes, si bezwen rad, mezanmi, designer yo kòmanse fè rad pou Ariana, m ap pote yo pou Ariana. Men èske w bezwen rad vre, Ariana? Èske w bezwen kòm si pote rad pou ou? Se Sendomeng mwen chita la, m pa regle anyen. Fè rad pou li, designer. Kot designer yo? Se moman pou nou montre sa n ka fè. Ok, Ariana, èske w bezwen rad nan moman sa la? Yes, rad Ayiti. A drapo a. Mèsi tout moun ki voye kado yo. Mèsi, sa fè m plezi. Mèsi anpil. Men p ap vrèman gen bagay aktivite, p ap vrèman gen aktivite. Donk, aktivite k ap genyen se lè final, m panse. Ok. Oh, ok. Sa vle di lè final la, ou gen pou rad. Mwen se moun ki prale nan final la k ap pote rad yo. Mwen se moun ki prale nan moman final la k ap pote rad yo. W ap bezwen gran rad a drapo a lè final la pou w fè kò w. Yeah. Pou kale kò w. Te gen yon wòb pou m te. Mèsi. Donc, c'est bon, les gars? C'est très bon, Jojo. Je vais venir avec plus que 100 personnes à la finale, ok? Ok, no problem. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, Jojo, n ap pale avèk ou sou WhatsApp. Ok, ok. Videyo Ariana ki nan 471 000. Mais combien? 471 035. Ah, 471 000 vues. Mezanmi, voye ti kado sou mwen. Gade jan m fè li enfòmasyon yo la. E Jojo 167 000 like. Ah, c'est... Oh my God. Nou pa t ap konprann anyen, pa la. Non, attends, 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 attends. Sérieux? M ap konprann paske l ap pale avè m la, m reponn li, m pa pale fransè, baz. M di sa nan live, m pa pale ni fransè, ni anglè, ni espanyòl. Mwen wè sa, mwen wè sa tou kounya. Mwen wè sa kounya. Yes guys, Jojo gentan pale, li esplike tout bagay paske nou konnen mwen m son rèn, depi yon bagay mal pase fò m al chèche konnen kisa k genyen, what's going on. So, videyo Ariana sa k pase se paske yo gon paj YouTube ki nouvo. Attends, c'est vrai, c'est vrai. Paj YouTube la te gen 10K subscribers. Paj YouTube la soti de 10K, l ale nan 100K. Li pa 10K. Mete yon chalè nan YouTube la avèk videyo l lan sou a la. Men li te avèk 2000, 2000 li te avèk 2000 abone. 2000, ok. Thank you so much, thank you so much. Mwen gen sa. Tout konn ti abone timoun, tout konn ti abone Jojo, 2000, 2000 subscribers. Nou twò fò, nou twò fò. Yeah, kounya sa k vin pase timoun, akoz Ariana, views Ariana ap moute, moute, moute. Mèsi pou lanmou, YouTube oblije kanpe l pou l ka verifye what's going on. Non, se pa yo menm ki te bloke anyen. Lanmou ou voye pou Ariana, se twò. Wi, nou renmen Ariana anpil. Yeah. Nou renmen Ariana anpil. Se la reine d'Haïti. So, se sa k fè m te vin la pou m te pale avèk nou, pou m te konnen tout bagay de tout. Chanèl la ki te pase avèk nenpòt. Wi! Chanèl la ki te pase avèk 167 000 abone. Yo pral voye plak la pou yo. Yo ki te fè long jou, wi. Men chanèl sa pa t gen lane pase? 2000 abone li gen. 2000 abone li gen. Ane sa, abe ou fè yo gentan fè 100 bagay sa yo. E non, Se si, Romeo. Donk konnen Ayisyen, konnen gen anpil Ayisyen ki eklere timoun, ki pa gen kontwòl sa y ap fè. Y ap bay lòt moun views tou. Ey, gwo ti dam ki dèyè nou. Oh, oh, gen moun k ap fè views, fò n pridan, guys, kontinye gade videyo yo, paske la, gen moun ki avèk 93 000 la. So, fò n kontinye gade videyo yo. Guys, voye kado, envoie du cadeau, parce que moi j'aime les cadeaux. Ok. Ok. J'aime beaucoup les lions. Mwen renmen kado tou. Mwen renmen kado tou. Ou renmen kado tou? Mwen renmen kado. Mwen renmen kado tou. Si ou vle voye kado pou mwen, c'est bien, c'est bien. Wi, voye kado pou Jojo. Pwouve lanmou. Pwouve lanmou. Men Jojo, bon, w pale kreyòl, non? Pas encore. Pas encore. Ou pale plis kreyòl, aprè ou menm se Merci Romeo, merci. Axel, aprè Axel, oh, ah non, ah non, vraiment, Haïtien, yo trop gentil. Samuela tou, Samuela tou. Les cadeaux qui sont en train d'arriver. Samuela pale kreyòl tou. Guys, voye kado sou mwen. Gade mwen k ap chèche enfòmasyon pou nou la. Oh, apa Kouda pa fè pwa, Kouda pa fè pwa nan Mèsi anpil. Mèsi anpil, guys. Chak moun ki la, bon ti bagay, GPX, tout moun nèt, byen blan, bon bagay, paske mwen pral an Afrik la la. Romeo, Kilè y ap voye mwen an Afrik la, pa anpil cho. Fò nou fè m konnen, paske mete l nan kalandriye mwen. Mèsi, guys. Mèsi anpil, guys. Lè final la, Empress Mimi. Ok, nòmalman mwen menm Mendel, pou kesyon de voye moun ale a, mwen m p ap chwazi moun, so pèp la k ap chwazi. Nenpòt sa k moun y ap voye a, m kanpe dèyè l. Ou konprann sa m di. Ou pa tande Jojo di moun pa bezwen ale, se ti gon bagay yo bezwen pote pou Ariana ki gen rapò avèk peyi an. La yon moun ka pote l ale. Jojo di pa bezwen voye moun. Paske moun yo p ap gen aksè avè li. E lè final la sèlman k ap fèt nan yon gran espas. Lè sa m pral avèk, oh, m pral bay ti gason yon gran wòb pou mwen pitit. Ah, yon gran drapo, yon gran trenn. Oh, ma grande sœur chérie. M pral remèt yon gran bagay. Sa m te remèt Ayiti a Ok, Mendel, Mendel, mwen menm, mwen menm Mendel, m panse ke final la, gen lòt moun ki ka ale, menm ke moun nan pa enfliyansè, moun nan ka ale. N'est-ce pas? Yeah. Par contre, Tati Mendel, j'ai vu qu'il y a beaucoup, Jossman m'a dit qu'il y a beaucoup de personnes qui savent pas comment ça va se passer, comment on vote, comment on joue. Oui, on a besoin de connaître toutes ces choses. Tu peux nous expliquer un peu? C'est parce que le jeu n'a pas encore commencé, tu vois. Parce qu'on sait que le 27, le jeu commence le 28. Le 27, la journée du 27, on va prendre cette journée-là et parler de tout ça. Donc ça veut dire qu'on fera même une vidéo avec Ariana, d'accord? On fera en français, elle va traduire en créole. Comme ça, elle pourra expliquer à tout le monde comment ça se passe. Que ce soit les jeux de table qui se feront dans cette salle, d'accord? Que ce soit comment jouer aussi, c'est pas à 5, d'accord? C'est la première équipe qui arrive à 3, d'accord? Et en même temps, que ce soit tous les votes, on va tout expliquer. Le site pour voter, comment ça se passe, comment les points se passent, exactement. Le cœur aussi, parce qu'il y a une partie qui s'appelle une partie du cœur. Tout ça, on va expliquer ça dans une vidéo qu'elle va traduire en créole pour toutes les personnes qui sont haïtiennes, qui ne parlent pas forcément correctement le français, mais qui comprennent très bien le créole. Comme ça, elle va pouvoir le traduire et vous allez tout savoir de A à Z. D'accord? C'est très Oh my God. 502 000 views. Oh my God. Ah, non, oh my God. Non, non, vous aussi. On a besoin de millions, les gars. On a besoin de millions. Je vais chauffer, on va chauffer. 3 èdtan, 3 èdtan, 502 000 views. Gwo deal Supermat. Oh, gwo deal Supermat bezwen pou foure Ariana nan biznis tou. Oh my God. Paske m bezwen pou Ariana gen biznis lè l sot an Afrik. Non, c'est trop. Alright, gwo deal Supermat. Oh my God. Mwen gen pou m pale avè w de sa. Josma, mèsi anpil, Josma. Thank you. Josma, je viens d'expliquer à Tati Mendel. Donc, le 27, on va faire une vidéo, d'accord? Mwen, nou voye yon ti vidéo pou vous, pou nou, non, pou nou, voilà. Pou nou. Pou kiyès? Pou eksplike tout sa ki pral gen. Je m'améliore en créole, hein. Ok. Non, maintenant tu parles très bien créole. Oh oui. Mwen voye yon ti vidéo drôle ak Ariana. An kreyòl. An kreyòl, an kreyòl, 100%. Non, un peu mélangé, mais 100% an kreyòl. Romero, mezanmi, voye kado, paske tout moun t ap bay tèt yo pwoblèm. Nou konnen antanke yon gran diva, mèt dè mèt, gran lam de limena, se mwen ki mèt beton an. E mwen Tati Mendel, Mendel tou limen an. M oblije te kontakte Jojo pou l eksplike de A a Z, what's going on, kisa k pase.